Kòman nou ye? Mwen rive lakay nou. Mwen rive lakay nou kounya. Jodi a nou gen yon resèt, yon vyann poul, nou gen yon bon ti fritay vyann poul, yon ti bannann, yon ti marinad jodi a n ap genyen. Moute pou kapab vin enjoy ansanm avè m. Nou pral fè yon ti pikliz, tout se sa w ap bezwen, yon ti chou, yon ti kawòt, w ap wè nou gen tout engredyan la pou n al okipe vyann nou an. W ap gade pou wè tout sa w ap gen bezwen, sèl, piman, tout sa w wè nou konn mete deja yo, se tout ki la, nou pa bezwen esplike w non yo. Nou gen sasonm, nou gen magi, nou gen vyann poul nou an ki gentan chode deja, w ap wè l la nòmal. Vyann poul la gentan chode, ou menm ki pral enjoy ou pou kapab degaje w pou gade resèt la, ale gade l, ale ou menm ki poko ka konn fè l, ti mesye m yo ki pa fin fò, ti medam mwen yo ki bezwen wè kòman w ka fè yon ti fritay pou mari yo san yo pa al devan machann nan, ok, men kòman w kapab achte tout ti afè w lakay ou. Epi tou ou mete resèt ou deyò, epi tou ou fè ti resèt ou nòmal pou chak moun pran yon ti pòsyon yo te kapab pran. Ke m swete Bondye beni chak moun ki pral gade videyo a. Nou pral moute live sou TikTok tou, tout se sa, nou pral moute live pou nou kapab degaje nou. Pou nou kapab wè kisa w ap gen bezwen pou prepare l. Wè nou gon ti bannann la, bannann nan yon ti kras twò piti. Nou pa jwenn bannann fasil nan vil nou ye, ou konn nou fèk vin nan vil sa, nou poko ka jwenn bannann, bannann nan piti, nou oblije mete yon ti farin pou nou fè yon ti marinad pou fritay la, ok. Mèsi, al pataje a chak zanmi, chak moun ki pral enjoy yo. Y ap wè sa w ap gen bezwen, tout sa w wè yo, tout se bagay pou nou met nan vyann nan pou l kapab byen gou, pou nou fè pikliz la, pou nou fè marinad la, tout se sa, ok. Tchaw tchaw a chak moun k ap enjoy videyo a, chak moun ki pral gade l. Nou di w mèsi, nou di w mèsi, nou di w pataje, nou di w pataje pou nou, tout kote w pase, sou Facebook, sou TikTok, sou Messenger, tout se sa, chak zanmi. On like pou nou pataje, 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 epi tou Bondye li menm li kapab beni nou. Tchaw tchaw, se te frè w Milo ki te pot ti videyo sa a pou ou jodi a. Se yon ti vyann poul avèk yon bannann fri, yon ti marinad nòmal. Semèn pwochèn, jodi a nou te gen pou nou te poste yon kremas pou ou, men pa t gen tan pou nou te ale fè pwovizyon kremas la, men n ap pote l pou ou toujou, ou pa bezwen enkyete w, n ap rive sou ou. Bondye beni w, tchaw tchaw, n ap rive a resèt kremas grenadya a pou ou. Bondye beni w, tchaw tchaw, al enjoy.